Enfòmasyon, enfòmasyon de dènyè è. DCPJ fèk arete ansyen senatè Nenel Cassy ki te genyen donk yon avi de rechèch dèyè l depi sou Ariel Henry. E arestasyon Nenel Cassy a nan kontèks li fèt la medam mesye, li vle di yon pakèt bagay. Premye bagay pou n konprann se ke arestasyon Nenel Cassy a, li son kou di pou le premye minis Alix Didier Fils-Aimé. E se Louko ki di nou sa. Ok? Arestasyon Nenel Cassy a, li son kou di pou le premye minis Alix Didier Fils-Aimé paske Nenel Cassy se te yonn nan moun trè enfliyan anndan primati e nan tout desizyon donk k ap pran madam mesye donk o nivo de primati. Jwèt ki la a son jwèt bosal e wikenn sa a madam mesye, lè m di wikenn sa a, ann jodi samdi 2 out sa a a demen dimanch 3 out la, ann gade pou n wè sa ki ka pase donk ant aswè samdi sa a avèk demen. Men semèn k ap vin la a son semèn pral gen anpil evènman k ap pase nan peyi a. Paske pa bliye ke nou nan faz de tranzisyon kote ke gen Fritz Jean ki dwe remèt pouvwa donk a Laurent Saint-Cyr kòm kowòdonatè CPT a, e enfòmasyon m ap deja ba nou, ok, gen anpil chans la pou se nan palè nasyonal pou Laurent Saint-Cyr enstale. Ban m repete pou nou, gen anpil chans pou se nan palè nasyonal pou Laurent Saint-Cyr enstale. Ok, m pa ka ba nou tout bagay yo. Ann ret tann lendi maten nan Maten Deba pou n konnen sa bagay la ye egzakteman. E mwen menm Louko Desir, m ap di nou egzakteman sa bagay la ye. Pa bliye m te di nou gen yon lis de plis d'une trentaine de personnes, ok, pou yo arete. Gen 15 ki te Etazini Damerik. Nan 15 lan, Doktè Reginald Boulos te fè pati de 15 lan. Kounye a, rete 14 Etazini. Te gen 22 pou yo arete donk, ann Ayiti. Nan 22 a, yo arete Nenel Cassy ki te fè pati de lis la. Kounye a, rete 21. Lòt enfòmasyon m ap ba nou, ann gade pou n wè si pa gen yon gwo boujwa, yon gwo komèsan ke y ap arete nan jou k ap vin la. Yon gwo boujwa, yon gwo komèsan k ap arete nan jou k ap vin la. Ok? Ann nou rete branche. Enfòmasyon, enfòmasyon de dènyè è. DCPJ fèk arete ansyen senatè Nenel Cassy ki te genyen donk yon avi de rechèch dèyè l depi sou Ariel Henry. E arestasyon Nenel Cassy a nan kontèks li fèt la, medam mesye, li vle di yon pakèt bagay. Premye bagay pou n konprann se ke arestasyon Nenel Cassy a, li son kou di pou le premye minis Alix Didier Fils-Aimé. E se Louko ki di nou sa. Ok? Arestasyon Nenel Cassy a, li son kou di pou le premye minis Alix Didier Fils-Aimé paske Nenel Cassy se te yonn nan moun trè enfliyan anndan primati e nan tout desizyon donk k ap pran madam mesye donk o nivo de primati. Jwèt ki la a son jwèt bosal e wikenn sa a madam mesye, lè m di wikenn sa a, ann jodi samdi 2 out sa a a demen dimanch 3 out la, ann gade pou n wè sa ki ka pase donk ant aswè samdi sa a avèk demen. Men semèn k ap vin la a son semèn pral gen anpil evènman k ap pase nan peyi a. Paske pa bliye ke nou nan faz de tranzisyon kote ke gen Fritz Jean ki dwe remèt pouvwa donk a Laurent Saint-Cyr kòm kowòdonatè CPT a. E enfòmasyon m ap deja ba nou, ok, gen anpil chans la pou se nan palè nasyonal pou Laurent Saint-Cyr enstale. Ban m repete pou nou. Gen anpil chans pou se nan palè nasyonal pou Laurent Saint-Cyr enstale. Ok? M pa ka ba nou tout bagay yo. Ann ret tann lendi maten nan Maten Deba pou n konnen sa bagay la ye egzakteman. E mwen menm Louko Desir, m ap di nou egzakteman sa bagay la ye. Pa bliye m te di nou gen yon lis de plis d'une trentaine de personnes, ok, pou yo arete. Gen 15 ki te Etazini Damerik. Nan 15 lan, Doktè Reginald Boulos te fè pati de 15 lan. Kounye a, rete 14 Etazini. Te gen 22 pou yo arete donk, ann Ayiti. Nan 22 a, yo arete Nenel Cassy ki te fè pati de lis la. Kounye a, rete 21. Lòt enfòmasyon m ap ba nou, ann gade pou n wè si pa gen yon gwo boujwa, yon gwo komèsan ke y ap arete nan jou k ap vin la. Yon gwo boujwa, yon gwo komèsan k ap arete nan jou k ap vin la. Ok? Ann nou rete branche.